Guys, sezisman pi rèd, dam nan fè m kado 200 peso pou m peye machin. Aprè m fin achte tablèt la nan men l, mwen di l mwen pa gen kòb pou m peye tablèt la, li di m mèt pran tablèt la, li ban m 200 peso met sou li pou m ka peye machin. Mwen tèlman sezi, kounye a m di, oh, mèsi anpil wi, m pa t gen kòb vre non pou m te peye yon driver. Li di, ah, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, nou se Ayisyen, se nou youn sipòte lòt. Kounye a m di, oh, men poukisa w chwazi, kòmsi se mwen k ap poze l kesyon wi. M di, oh, poukisa w chwazi sipòte m, sepandan w pa konnen m, m gentan achte tablèt nan men w, m gentan ap manje tablèt la, m di w m pa gen kòb pou m peye w, kounye a la, men m di w m pa gen kòb pou m peye machin, ou fè m kado 200 peso, e komès la pa tèlman gwo nan men w, men poukisa kòmsi w gen bon kè konsa? Kounye a li di m konsa, ah, sa pa yon pwoblèm, se Ayisyen nou ye, epi m gen kat pitit, sa ka rive kòmsi pandan timoun mwen nan lari, ou pa konnen kiyès ki ka leve timoun nan atè a, si timoun nan gon pwoblèm, sa vle di moun ou fè byen, ou pa atann se li k ap fè w byen. Sesi, ou pa bezwen gen anpil pou fè yon ti jès. Waw! Lè dam nan di m konsa, li pa bezwen gen anpil pou fè yon ti jès la, m di, waw, dam nan genlè se yon bon moun. Paske lè m gade komès li, guys, komès la pa anpil. Pou wè dam nan gentan ban m tablèt, li ban m 200 peso pou m peye machin, franchman, m sezi. Kounye a m di, oh! Kounye a m di l konsa, paske m te di dam nan genlè konnen m, genlè se sa fè l chwazi fè sa. Nan lè m ap poze l kesyon bagay, vrèman vre, m wè l se pa yon moun ki konn rezo, se pa yon moun ki konnen m. Kounye a menm kote a m di konsa, se jwe m t ap jwe wi, se jwe m t ap jwe, m gen kòb pou m peye w tablèt la, e sesi, m gen kòb pou m peye machin, se jwe m t ap jwe menm kote a, m pran telefòn li an, mwen al sou TikTok, mwen montre l kont mwen an. Dam nan tèlman sezi, dam nan di kounye a ou te vin teste m, si m te yon move moun, ou t ap tou wè m se yon move moun. Se Ayisyen m ye, se paske m pa gen anpil, men si m te gen anpil, m t ap pataje avèk lòt moun. Tann pati 3 pou nou wè kòman sa te fini, guys.